Tout jan ye fò m ta rele madanm mwen, paske m grangou anpil. Alo cheri? Ah. Cheri, bagay yo tèlman mal pou mwen la, paske mwen tèlman grangou la cheri. M panse, on ti manje m t ap fè achte pou mwen nan men machann nan deyò a. Moun pa rive yon kote se zèb wi yo pral chèche pou yo machann nan peyi an. Ha! Pou grann nou la. Ah, ou te al achte pou timoun yo? Yo pa bay pou 30 dola? Bon, depi apre dechoukay sa, fò di mwen tout bagay yo gentan moute byen chè cheri. Ebyen cheri, sa w wè sa w pou fè pou mwen? Gade anba zòrye lakay la. W ap pran yon kòb, pran pou k al achte manje a nan men lòt ti machann ki rete bò kay ti pwason anba a. Ah, menm ti machann sa pa bay pou fòs kòb la menn, ebyen, sa w ap fè cheri? Al achte l pi wo, epi w ap peye 30 dola moto. Ebyen, pa gen pwoblèm non cheri. Tout bagay gentan moute byen chè menn, depi aprè dechoukay la menn. M pa konn sa m ta fè nan peyi sa non menn. Woy, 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 woy. Sa k gen ti mesye? Poze Badman. Yo, mwen dechoukay la la, m viv frè. M viv. Wè la. Nou gen lajwa nan kè nou mesye. Oh, non monchè, depi jan m ap vini an la wè kè m kontan mesye. Se ke konnen m fon bagay monchè nan dechoukay la. Yo, m pa t wè nan dechoukay la mwen. Ah, ou konnen mwen m pa pral nan bay ti pran bay ti malere yo menm pou m a. Kounye a la frè. Ou konnen konbyen m rive? Kounye a m gen televizyon frè. M gen televizyon nan dechoukay la, m jwenn yon televizyon la frè. Non, non. Oh! Sa w konnen m fè kolòn mwen? Ou konnen manifestan t ap voye boutèy, wòch. Konnen lè yo rantre nan pòs la, polis kouri. Kounye a m rantre anndan chanm polis yo. M pran televizyon an. Kounye a la, m al avè l lakay mwen. Kounye a la, ou konnen m pa gen enèji lakay mwen. Kounye a la, oh, se move nèg misye ye. Move nèg misye ye men. Kounye a m di misye konsa pou l ban m yon ti priz. L ap pase fil la anlè do kay li a. Kounye a pou l ka tonbe lakay mwen an. Wi, pou l ka ban m yon ti enèji. Pou m ka ouvè tele a. Misye pa vle, misye pa vle ban m enèji. Kounye a sa w konnen m fè men ti batri Nokia m pran men. Sou telefòn mwen menm, m oblije ploge nan televizyon an pou l ouvri. Aprè, e sou li m te gade match Real la. Kounye a ou sot nan dechoukay ou jwenn yon televizyon, ou pa gen enèji. Wi. Kounye a se ti batri a ou pran, ou ploge tele a sou li, li limen tele a. Wi, ti batri Nokia m nan frè. Men mesye, ann kite frè a pran kantik. Mwen m al nan dechoukay la menn. M al kase yon depo. Frè m fin kase depo a, m pran plizyè sak diri, sak sik, farin, tout bagay. Pèp ayisyen nou pral kriye. Tout bagay yo vin anpil nan men m. Kounye a m ap veye machin m pa ka jwenn machin. Tout sa m fè pou m jwenn yon machin m pa ka jwenn machin. Machin pa pase menm. Kounye a la, konn sa m fè? M te gen yon telefòn nan pòch mwen. M ale telefòn nan mete sou mòd avyon. Mwen mete sak yo sou li. Epi telefòn nan vole avèk sak yo. Malgre sa menn, w pa konn sa Disèl fè? Disèl se yon vòlè menn. Li pran 30 dola pou kous la wi. An, w al nan dechoukay ou pran sak diri, sak diri, sak farin. Now, ou rale telefòn ou mete sou mòd avyon. Wi. Now, avyon vole epi Digicel fè w peye pou kous la. Baba!